Bonswa animatè. Wi alo bonswa. Mwen rele nan emisyon an la silvouplè pou ka bon mwen yon ide pou madanm mwen kap taye sou mwen. Yon ide pou madanm ou kap taye sou ou. Men èske ou bal tout sal gen bezwen? Wi mwen bal tout sal gen bezwen. Bal tout love, bal tout bagay nèt. Ebyen si w fè tout bagay sa yo m pa wè rezon pou lap twonpe w. M pa kwè nan bagay sa, sa k pase menm? Dayè m fè tout bagay pou li nèt. M fè tout bagay pou li nèt. Ou fè tout bagay pou li epi l ap twonpe w ankò? Ou kwè nan sa w di a? Woy! Woy, m pa t tande sa. Men èske ou menm ou pa twonpe l tou? Mwen, nan lanmou an, m pa wè sa m pa fè pou li menm. Non, mwen di w èske ou pa twonpe l ou menm? Ou pa twonpe l? Wi m konn twonpe l tou wi paske m pede pran fanm sou li wi m pede pran fanm sou li tout la sent jounen m ap pase fanm nan figi l oh ki mele bounda m e pa mwen k gason e mwen k bay kòb wi. Pa gen bagay konsa monchè si w twonpe l li ka twonpe w tou monchè bon w twonpe l epi w pa vle l twonpe w e pa vre monchè pa gen bagay sa. Non ti animatè w ap mal pale ti animatè w ap mal pale. Non, m pa mal pale non. Si w konn konyen madanm mwen, di w konn konyen tou. Bon m pa konn madanm ou si m konn konyen. Kòman m konn konyen nan? Sa w ap di konsa menm? Sa w ap fè konsa menm? Sa w ap pale a? Ou konn konyen madanm mwen? Zanmi ou mande m yon konsèy m ba w bon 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 lò a. Bon lò a m ba w. Ti animatè koulangyèt manman w tande. Oh. Bon ou mande yon bagay yo ba w ou ap joure ankò? Ki chawony sa? Bravo bouchon e wap radote.